Ou p ap koute pawòl mwen. Ou wè lè m te di w m ap achte yon machin, ou konn se manti? Sa mwen. Manti, manti, monchè. Machin sa mwen. A, ou fèk achte l. Pou tout bon frè m. Machin pa m. Bon frè m. Anben, lè m pral nan travay, w ap, lè m pral nan travay, w ap pote m. Machin tou nèf, monchè. Lè m pral nan travay, frè m, m ap poze, m ap chita devan tèt la. Yo di konsa m ap tou pran koulè wouj la menm. Bon frè m, vre? A, monchè. Frè m, m gon ti fanm, frè m. Li pa tèlman renmen m non, men avèk sa, mwen renmen. Kounye a, lè m pral lakay li, m ap chita devan. M ap pran motè m kondi, epi bon, mwen menm, gen fanm ladan. Ou menm k ap kondi? Mwen k ap kondi menm. Epi w ap kondi tou, frè m. A, m ka montre w lè dimanch. Lè dimanch, m ka montre w. A, monchè, alèz, monchè. Ou mèt manyen, monchè. Ou mèt manyen. M kontan. Se met. Bon, kouzen, kote w pral la? Ay, se tòg nou la. Nou alèz la, kouzen. Di non, m pa janm wè w menm, sa k pase la? Nou la, nou alèz. Kounye a, tout bagay yo bon pou nou nèt. Oh, e sa m wè w blan la. Tout bagay yo bon pou frè Alonso nèt. Mwen k ap mal pase, sa k pase la? Kouzen, bon. Bon, non, se kouzen, gade byen. Se, monchè kouzen. Lè nou pral travay kouzen, donk n ap pote nou sou machin sa, bèl ti machin. Machin sa, lòt son dwe pou li ye. Ou wè ou menm, w ap fè yo touye w. W ap fè yo touye w mal wi. W ap fè yo touye w. Atann machin sa pou ou. W ap fè yo touye w, w ap fè yo touye w.